Alò, Junior, bonjour, kòman w ye? Ou byen? E sa vle di, Junior. Ok, tande. E sa vle di ou soti pou touye m vre, Junior? Ou soti pou touye m? Wi, ou soti pou touye m. Nan ki sans? Junior, depi yè m ap rele w m pa janm jwenn ou. Non, m pa jwenn ou. Telefòn ou sone san repons. Maten an m leve depi a 4 è, m ap rele w. Dabitid m konnen chak 4 è w leve pou w prepare w pou al travay a 5 è. M rele w m pa janm jwenn ou. Non, m pa jwenn ou. Men sa vle di Junior, ou soti pou touye m vre, e pa vre? Wi, ou soti pou touye m. W ap touye m. Non, m pa gen pwoblèm, w ap touye m. Ou mèt touye m, Junior. Oh! Junior, depi m konnen m renmen avè w, e pwoblèm w ap ban mwen, wi. Wi, se pwoblèm w ap ban mwen. Oh. Sa vle di maten an m leve, lè m wè m rele w twòp m pa jwenn ou, maten an m leve depi 5 è, m al kanpe bò travay ou. Li 5 è, 7 è, 6 è, 8 è, 9 è, 10 è m pa janm wè w, m pa janm wè w. Kounye a kè m sote m panse yon bagay ou genyen. An sa vle di Junior ou pat gen anyen? Ou pat gen anyen Junior? Junior ki kote ou te pase? Ki kote ou te pase menm Junior? Di mwen. M ta renmen konn ki kote ou te pase. Ou pat pase oken kote? Lakay ou ye la? Sa w ap fè lakay ou Junior? Ou pèdi jou travay la ou chita lakay ou Junior? Kisa w ap fè? Ou pa fè anyen epi ou pa al travay? Junior gon bagay w ap mennen an kachèt sanm pa konnen wi. Mwen menm ou pa vle m gen zanmi. Ou pa vle m pale a gason. Depi yon gason di m bonjou ou prèske pou mouri. Ou pa vle m sòti, ou pa vle m fè anyen. W ap siveye m. Epi ou menm, w ap fè tout bagay ou sou mwen la, ou konnen m pa konnen Junior. Ou konnen m pa konnen? Mwen m konnen Junior. M konnen. Si m konnen m mèt esplike w, ebyen m pral esplike w. Pitit madan ti piman an pou kite an repo. Pitit fi madan ti piman an pou kite l an repo. Kite l an repo. Ou pèdi jou travay ou jis pou ka al banbile avèk pitit moun yo. Junior! Y ap arete w Junior, lè yo arete w mwen menm m pap ka fè anyen pou ou non. On timoun poko gen menm 18 ans Junior ou kole la nan dèyè l? Ki moun ki di m sa? Manman l ki di m sa. Manman l di m chak maten ou pase nan kò pitit moun yo. Chak maten ou pase nan kò pitit li, ou enpeche pitit li etidye, ou enpeche pitit li fè devwa. Wi. Kisa w ap chèche kay moun yo, Junior? E pa mwen ki te fè w rekonèt, e pa mwen ki te fè w rekonèt moun yo? Kisa w ap chèche lakay yo? Si m pa ale lakay moun nan, ou pa ka ale. Sa w al chèche, chak maten ou pase al chèche pitit li pou w al, pou w pase depoze l lekòl. E pitit ou l ye? O o. Madan Ti Piman tripotay, li pa okenn tripotay, e paske l pa yon manman sitirè. Si l te sitirè, l pa t ap di m sa. E paske l konnen m renmen avè w lontan, li konnen m renmen avè w lontan, li pa ta vle fè yon bagay ki mal. On timoun gen 16 an epi w kole l nan kò l Junior? Ou anvi di m yon bagay, ou mèt esplike m m ap tande w. Kisa l ye la souple? Kisa l ye? Wi, sa k fè w pa al travay jodi a? Di m non. Enhen. Ou mèt di m cheri. Di m non, sa k fè w pa al travay jodi a? Junior, menm lè w m pale avè w fò konsa, ou konnen. E paske m renmen w, Junior. E paske m pa ta renmen yon bagay mal rive w. Ou konprann? Lè w wè pitit, lè w wè timoun nan nan lari an, menm si w wè l parèt li anfòm, li gwo, Junior, depi timoun nan gen 16 an, ou pa sipoze nan kanpe pou w ap pale pawòl renmen a timoun sa, paske se yon timoun li ye. Ou menm ou gen 40 ans Junior, ou pa ka nan pale a timoun 16 ans Junior. Li te ka pitit ou. Wi, ou mèt di. Sa l ye la? Piga m fache? Non cheri, ou konnen menm lè m fache yon ti moman, kan w pase men nan tèt mwen, bon, m gentan konprann. Ou mèt di mwen cheri. Ah. Di m non cheri, di m non, sa w ap kache m nan? Pale a mennaj ou cheri, pale avè m. Avanyè paske w rive anreta nan travay la, yo revoke w? An yo revoke w Junior? Yo revoke w? Yo revoke w Junior? M pa byen tande sa w di a, padon? Repete sa w te di talè a, m pa tande. Yo revoke w? Ha! Wa sonje m te di w Junior, depi yo revoke w nan travay la m ap kite w. Ou nan w premye travay, koz wa prale anreta, yo revoke w. Ou nan yon de, ou vin jwenn yon dezyèm travay, koz chak maten w rive anreta, yo revoke w. Han, m te di w dènye fwa yo revoke w nan travay la m ap kite w. Paske lè w wè yo revoke w konsa e mwen w bay pwoblèm, ou enpeche 5 goud ret nan pòch mwen. Tout lasent jounen w ap mande m. Mwen menm, ou menm lè w gen pa w, m pa janm konn sa w fè avèk yo. Non, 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 non. Jodi a je m kale. M gen lespri konnya, Junior. M gen lespri konnya. W ap siveye m, w ap bagay, men depi w wè yo revoke w nan travay la e mwen w ap vin bay pwoblèm. Ou enpeche yon dola ret nan pòch mwen. Antouka, Junior, mèsi bokou. Mèsi bokou. Kote w te konn pase chak maten yo ki fè w te konn rive an reta nan travay ou jiskaske yo revoke w la, ou mèt ale la, lè w bezwen al mande la, al ka madan Ti Piman. M kite w. M kite w. Pa bliye, bliye nimewo telefòn mwen, pa janm rele m ankò. M fini avè w. M fini, m fini, m fini, m fini, m fini avè w.